Jodi a se premye janvye, e m panse se yon gran jou pou nou menm Ayisyen. E m panse dans le monde y ap fete yon nouvèl an. Se premye jou nan ane a. Men nou menm, li plis ke sa. Ann pran premye aspè a ki se premye jou nan ane a. M panse anpil moun ap fete nan mond la, men nou menm an Ayiti n pa ka fete koz bagay yo pa osi kòrèk ke sa. Sitou nan 3 depatman, lè n gade Lwès, Latibonit ak Sant, bagay yo pa dous ditou. Kote zòn sa yo totalman kraze, 3 depatman sa yo totalman redui. Bon, kiyès ki kraze l? Bon, se nou tout konnen. E petèt gen bagay nou gen dwa pa analize, e pa sèlman moun nou panse ki kraze yo ki kraze l sèlman. M panse pi devan nan videyo a n ap plizoumwen esplike kèk bagay. Ann eseye gade yon ekip moun ki deplase, kite lakay yo al nan lòt zòn, gen ki pa gen kay, ki nan lekòl nasyonal, ki sou tèren, ki sou plas, ki tout kote, gen nan yo lapli mouye yo, solèy la seche yo, gen ki pa gen vrèman gen rad pou yo mete, yo fè lave mete, yo nan yon sitiyasyon vrèman difisil. Men pa bliye ke kesyon sekirite, e kesyon lojman, lopital, gon ekip aspè nan peyi, bon m ap pale de kote moun ap fè peyi, se leta k jere yo. Men jounen jodi a, kòm nou gon yon leta ki tèt anba, yon leta tchoul, yon leta ki gen de nèg ki pa gen kolòn vètebral, e ki ladan l, nou pa di, nou pa ka di n gen dirijan. Paske kesyon dirije, fòk w ap dirije yon bagay. Nou pa gen moun k ap dirije. Ebyen, n rive nan yon sitiyasyon ke bagay yo prale de mal an pire. Ban m eseye gade moun ki nan jenès la, etidyan yo. Ann kontinye gade kesyon an, ann kontinye reflechi sou kesyon Ayiti a, sou kesyon ensekirite a. Ann eseye gade kisa n dwe fè pou n jwenn yon souf. Paske pa bliye sa k gen la a, se yon bagay Ayisyen a Ayisyen. Ayisyen a Ayisyen. Pi devan m pral esplike kesyon Ayisyen a Ayisyen. E pou m montre ke nan ki nivo ke nou bay pwoblèm. Yon lòt aspè ankò ki se premye janvye se jou ki ekstrèmeman enpòtan pou Ayisyen paske se fèt de lendepandans. Ha, pa bliye nou an 2026 la, premye janvye. Se jou pou chak grenn Ayisyen ta reflechi, kèlkeswa kote w ye dan lemond, reflechi avèk sakrifis zansèt nou yo te fè epi jounen jodi a, Pou mwen menm, mwen byen di wi, pou mwen menm m santi nou toujou nan esklavaj. Yo kouri dèyè nou anpil kote nan mond lan, anpil, nou pran anpil imilyasyon, moun ki deyò yo. Nou lakay nou, n ap pran imilyasyon nan men ti vakabon pi rèd. Nou vin pa wè kisa pou n fè. Men anpil moun fè jèn tou, anpil moun fè jèn e panse ke Bondye pral delivre yo. Avi pa m sou kesyon sa, rapidman, paske m p ap kenbe l. Bondye gran, Bondye fidèl, Bondye ka fè anpil bagay. Men pa bliye ke Bondye n ap sèvi a, Bondye n kwè ladann nan, li ba nou tout sa nou dwe genyen deja pou n defann tèt nou. Li ba nou entelijans, li ba nou fòs, li ba nou tout sa n dwe genyen deja. Sa vle di m pa wè vrèman enplikasyon Bondye grandman nan chanjman n bezwen an. Sa vle di, se vre fò n priye pou n jwenn sa n bezwen an, paske m konnen kwayans moun nan, m pa ka kont li pou sa. Men pandan n ap priye a, fò n fè aksyon tou. Si n di Bondye, mwen bezwen, egzanp, pase lekòl. Yon elèv ki mande Bondye fò l pase lekòl. Men fò elèv la etidye. Pa gen daso nan sa, pa annik rete pou di w ou pa etidye, ou rete, ou pa fè anyen epi ou pral ret tann pase, men Bondye a pa konsa. Sa di Bondye a se ou mande l pou w pase, ou etidye, li ba w fòs ak kouraj pou w etidye e pou w pase. Men pa ret tann ke se yon mirak ki pral fèt, ou pa fè anyen menm epi Bondye pral, non li pa konsa. Ayisyen konprann Bondye a yon lòt fason. Bon, m panse se yon pati ki vrèman vrèman bay ti pwoblèm, men anpil moun ka konprann mwen mal nan ti pati sa, men m panse se opinyon pa m, se opinyon pèsonèl mwen, ok? Ok, premye janvye, nan kesyon endepandans lan, m panse ansèt nou yo te goumen pou pèmèt ke nou lib. Men kesyon m ap poze jodi a tou, èske nou lib vrèman? Sa se yon kesyon ke m ap eseye poze. Èske n lib? Kijan moun lib? Si wi, kijan moun lib? Tèt chaje. E si nou pa lib, kisa k rann ke n pa lib? Sa, se kesyon n ap eseye poze. Men, daprè mwen menm, m santi nou gen yon chenn ki te nan pye nou, ansèt nou yo retire l nan pye nou. Jounen jodi a, nou gen yon chenn ki la a. Kisa n ap fè pou n retire chenn sa a? Paske anpil Ayisyen panse yo limite. Anpil Ayisyen panse tèl kategori moun pi siperyè ke yo. Ki pa sa ditou. Anpil Ayisyen, lè yo ann Ayiti, yo fè sa yo vle. Kou yo rive aletranje, yo gen prensip pase tout moun. Sa k koz sa? Nou pa konnen. E nou ka eseye poze tèt nou tout kesyon sa yo, men m panse ke jodi a se yon jou pou nou ta chita, pou n reflechi. Jèn yo sitou, pou n reflechi sou kisa n dwe fè pou nou sove Ayiti. Sinon Ayiti ap disparèt. Pa bliye ke nou fè tout tan la, se pwoblèm sou pwoblèm, n ap rive yon tan n ap disparèt. Y ap chache nou nan map la, yo p ap wè nou. Jounen jodi a, nou gen anpil Ayisyen k deyò, ki etidye, ki fè doktora, k fè yon ekip bagay. Gen anpil moun ki ta renmen tounen lakay yo. E m panse, nou dwe onore travay zansèt nou yo. E pou n onore yo, nou bezwen lapè, nou bezwen ini nou. Pa bliye ke 1804 se inyon ki te bay li. Se inyon ki bay li. Jounen jodi a nou bezwen yon inyon lakay nou menm antanke Ayisyen. Ann eseye gade. 1804, se te nou menm ki t ap goumen avèk blan. Jounen jodi a se Ayisyen k ap goumen Ayisyen, Ayisyen k ap tchwe Ayisyen. Poukisa? M panse l rive nan yon kote pou n reflechi, pou n di poukisa Ayisyen pa ka antann ni a Ayisyen parèy li. Ya, fò n poze tèt nou kesyon sa yo. Poukisa? E m panse ke nou menm, nou dwe gade bagay yo. Men sa k pi dwòl la, tout moun ap di se entèl. Tout moun ap diskite pou di se pa yo, se tèl kategori. Legliz di e pa li menm, se moun vodou yo. Vodou di se legliz, gen moun ki di se politisyen. Nou rive yon kote pou n di nou tout nèt antò. Nou tout nèt kontribye nan sa k gen la a. Men gen moun, nou ka di dirèkteman moun sa yo konplis e yo tounen konplis ankò. Nou gen yon leta tchoul k ap pran lòd nan men boujwa avèk entènasyonal la. M panse anpil Ayisyen deyò la yo wè kòman moun fè peyi. Yo di politik se jeu d'intérêt. Men pa enterè pèsonèl pou w vòlè bagay met nan pòch ou non. Se enterè pèp la. Nou rive yon kote la, tout moun ap di se entèl. Yeah, legliz konplis nan sa k gen la. Vodou a konplis tou nan sa k gen la paske anpil nèg, 1, nèg yo kontribye nan bay vakabon pwen pou yo pa pran bal. Dezyèm bagay ankò, anpil nèg tou, lè moun ap eseye fè yon aktivite, yo itilize menm fòs sa yo pou fè bay malfektè. Paske gen moun ki vle envesti, gen moun ki pè tou. Swa e nèg ki gen zam ou di mwens malfektè. Tout sa yo kreye anpil pwoblèm pou peyi a. Nou gen yon ekip nèg swadizan ki pot non chèf, men poutèt ki pa chèf, ki se yon ekip ti esklav, ki se bon esklav la tou. Paske se yo menm ki pran, bon m panse Desalin, ansèt nou yo te goumen pou nou te soti nan sa, men domaj. Nou gen yon ekip tchoul, nèg sa yo kontinye ap pran nòt nan men moun. Yon peyi endepandan, nou dwe aji. Yon nèg ki chèf, li dwe aji nan sa k ap bon pou pèp li. Ok? Ayisyen, nèg ki pase deja kòm dirijan, nèg ki la yo, yo pa wè kesyon peyi, yo wè kesyon pòch. Kisa n dwe fè pou n ret sou pouvwa a? Kisa n dwe fè pou n vòlè lajan pèp la pi rèd? Se sa k nan tèt yo. Men li lè li tan. Nou an 2026, bagay yo dwe chanje. Pèp ayisyen, desten nou nan men nou. Se nou k konn sa n ap fè. Mwen pa di nou kisa pou n fè, men nou menm nou dwe deside sou avni nou. Si ke nou pa deside, pita ap pi tris. Mwen ankouraje jèn yo, sa k nan inivèsite yo, pou yo fè meyè de yo menm. E m ap ankouraje jèn yo tou, kontinye aprann lekòl, kontinye al nan inivèsite, kontinye fè tout bagay pwofesyonèl nou wè n ka aprann, aprann li. Paske jou ap vini. Jou ap vini, e lè jou ap vini, n ap bezwen tout krèm peyi a jis pou n retounen, pou n vin rekonstwi peyi a. M kwè nan sa. E nan rekonstriksyon Dayiti a, n ap bezwen tout moun. Tout jèn yo, kontinye aprann. Ale lekòl, ale nan inivèsite yo, ale tout, aprann. Depi se bagay ki gen rapò ak konesans, ale. Mwen konseye nou sa. E m panse si n fè sa, n p ap regrèt. E youn nan bagay ankò ki atire atansyon m, mwen te di ke se Ayisyen ki kraze Ayiti nan yon videyo. Ban m eseye gade, ann fè ti egzèsis sa. Nou di libète, egalite, fratènite. Ann Ayiti, èske n ka pale de libète? Èske nou lib? Kote yon moun pa ka soti Latibonit pou l al nan Lwès. Egalite, èske nou egal? Politisyen kowonpi mele avèk boujwa pa kenbe tout bagay peyi a an otaj? Fratènite, èske n ap viv tankou frè? Moun k ap tire sou nou, k ap tchwe nou tout jounen, e pa menm moun parèy nou, e pa Ayisyen parèy nou, se pa moun ki sanble avè nou, k nwa menm jan avè nou. Se menm nou menm nan. Men kounye a, si se menm nou menm nan, se ke se nou k pwoblèm nan. Nou pa ka ap di se moun. Nou pa ka ap di se moun. Se Ayisyen yo itilize pou fè bagay yo. Kiyès ki antò? Se Ayisyen. Ayisyen pa vle wè Ayisyen parèy li. Depi w ap avanse, moun nan se Ayisyen gen pwoblèm. Se Ayisyen k pwoblèm nan. Men poukisa? Li lè li tan pou n pran konsyans, pou n di sa se frè m. Nou gen menm koulè. Cheve nou grenn menm jan. Desalin, ansèt nou yo te batay pou nou menm jan. Li pa t batay pou yon grenn pou l kite lòt. Li te batay pou nou tout. Enben jodi a, nou tout, nou merite lapè. Nou merite viv byen. Ban nou lapè. Nou vle viv byen. Pèp ayisyen vle viv byen. Nèg ki met pye sou kou nou, ban nou yon chans. Nou vle viv. Enben, se sou sa m ap mete fen avèk videyo a, paske gen anpil bagay ki dwe di. M panse nan yon lòt videyo m ap gen pou m di plis bagay ke sa. Ok? Mèsi anpil, tout moun nèt, bon konba. M panse batay la rèd, nou p ap bay vag. Ok? Jou delivrans lan pa lwen. Ann kontinye aprann. Ann kontinye al lekòl, lekòl pwofesyonèl, al nan inivèsite. Jou a la.